Kòman, m pa konprann ou. Ki dwa w pou vini pou vin tape m? Manman e pitit ou m ye, ou bliye se ou k te fè m, se ou k te pote m 9 mwa. Poukisa w ap ban m imilyasyon sa? Ou pi gran pase m, ou pi gran pase m kounya gade bagay pou m ta eksplike w e ou k ap eksplike m yo. Sa vle di ou plis konnen yo pase m. Kòmsi w twouve sa lojik pou m se bèlfi w depi piti m leve nan men w, kounya se mwen pou wè ki pou fanm ou? Kòman w t ap santi w si yon bòpè ta fè pitit ou sa? Ma chérie ban m di w byen. 1, ou pa pitit mwen. 2, m pa t ap janm gen pitit mwen pou m ba l, pou m lage l sou kont bòpè. 3, quand il s'agit de anvi pa gen radòt w ap di la. Ok, ou pèdi yon pakèt tan pou al aprann yon bagay, lè w fini ladan l ou pa menm ka jwenn travay. Lè w resi al poze CV w yon kote, yo bezwen mande w fanm. Ok. Ah, mwen menm m pa gen okenn anvi al aprann anyen nan peyi sa. Tout lide m se sou kite peyi a oubyen jwenn yon nèg ki ka ede m, epi tout bagay ap izi pou mwen. Depi lè w te piti, ou pa menm konn moun ki papa w la menm. Se li menm ki dis, se li ki dat, li k manje, li k lekòl, li k tout bagay, pou kounye a w pa wont pou di m konsa ke l ap mande w fanm. Machè, ban m tèt mwen a radòt w ap di yo la tande. Manman w ta konn sa pou 1, m ap tire w ni ou menm ni manman w. A plizyè repriz, m apwoche vè w menm pou m eksplike w on ta de bagay. Pou jan w konpòte w ansanm avè m, ou vin rann mwen vrèman pè. Kòman m rann ou pè m nan? Kisa w pral di m la menm? Kòm se nan bouch kouzin ou an m t ap tande ou gen mennaj, sa vle di la ou gwòs. Piti m leve nan men w. Ou ansanm avèk manman m, ou prezante w papa pou mwen. Kounye a pou di m konsa w ap tire m, w ap mete m deyò dèske m pa vle w kouche m. M pa. Pandan se tan w ap monte sou mwen la, gade ti vant li tou. Pa la deyò! Bòpè w la ki fè aksyon sa? Wi. Lè m di manman m sa, manman m di non, manman m kont mwen. Manman m pale di ansanm avè m, li di m depi piti mesye an leve m, se kounye a pou m wè sa, se manti m ap fè sou yo. Ou pral gen 3 opsyon la. Swa w aksepte òf m te fè w lan. 2, swa w fout ou deyò nan kay la la. 3, swa m fizye w. Mesye si. Ou tande sa m di w la? M gon vyann anba al netwaye l pou mwen lè m vini pou m fè manje pou mari m. Kouman w ap fè figi w a di sa m pa konnen an? Je chèch.